Pitit, ban m di w madanm. Ou konn sa vye chen yo bay pou Ronaldo a sot rele m la, li di m, kareman m wè nimewo Messi moute sou telefòn mwen. Kounya la m pran apèl la men m pa di alo paske m pa vle pou se madanm ni ki rele nimewo a, se lè m tande se vwa l m reponn mwen di l alo. Annapre m di mesye a sa k gen men m panse w te mouri wi kòman w fè rele sou nimewo sa kowona poko ale avè w? Konsa m ap tchuip avè l. Kounya la mesye fè m konnen o s on moun li pa wè nan mayi gate a li rele m pou l mande m pou li. M di bon, ou ret mayi gate, ou pa wè moun mayi gate pou se mwen menm ki pa ret mayi gate w ap rele m pou mande m pou moun. M di ki moun sa? Kounya la li di m o si m pa wè delege pou li. M di o gade kaka mesye. M di e pa mwen menm w ap mande pou delege. Yo di w delege ap koupe m. O non, valè lajan delege m konnen w manje. Si m pa wè l, m ka mande l pou ou. Konsa malpwòpte a di m wi ou menm. Annapre l di konsa, o, si w fache, eskize m pa t panse w te fache paske m te anvi mande l pou ou paske m pa wè l kèk tan. Antoulèka, ann ba vag sou sa. Annapre li di m, o e bò lari a m ye la e o ann planifye yon konyen non. Konsa wi l ap pale avè m ou menm. O e bò lari a m ye la wi, ann planifye yon konyen non. Ou tande jan misye soumoun? Li rele m sou telefòn mwen, li pa konn si m pa gen moun bò kote m, li pa konn ki kote m ye ak ki kote m pa ye, men kòman yon moun chwazi pale avè m. Mwen di l se pa fòt li non, m di l e pa fòt ou, si m te fè respè m, ka si m pa t al antre nan kòsaj ou, ou pa t ap janm pran m pou moun ou pran m nan, ou pa t ap janm ka rele m sou telefòn mwen pou w ap pale avè m konsa. Ou wè jan yon misye san konsyans. Wi, m te di w sa, wi, m te di w konsa, pa nan griyen dan avèk misye. M te di w pa griyen dan avè l, mwen di w pa, m te di w pa t griyen dan avè l, m pa t di w sa? M te di w pa nan griyen dan avè l. Frekan l frekan ki fè l di w sa. Frekan l frekan. Epi m te fè, m te, li te, bon, si w te gentan voye mesaj la ban mwen, m ta pral fè l esplikasyon. Li pa gen dwa di w bagay konsa. Malgre ou wè li te nan yon relasyon avè m vre, m ap plede, m ap plede, li menm menm li jwenn mwayen li bay madanm ni tout verite. Lè jou diskisyon an, li jwenn mwayen l kanpe devan tout moun, li di, o, si m te manke manyen madanm ni lè l te la, l t ap bat mwen, li t ap sesi. Wè kwak misye fè yon pakèt vye deklarasyon. Ou wè dèfwa l konn rele m, m konn resevwa apèl li. Kounye a la, m pa konnen si se santi l santi sa pa sifi toujou. Li genlè anvi fè m plis toujou. Kounye a la, li jwenn mwayen li rele m sou telefòn mwen, gad jan l ap pale avè m. E kòmsi se yon moun kafe, se yon kliyan l gen a chak fwa l bezwen pou l jwenn, o ann planifye yon konyen byen serye. Mesye a pale vèbal ou menm, li pa aranje bouch li menm jan l ap pale avè m. Kòm Mayiga te pa yon kote m pase souvan, m pa janm kwaze l nan wout mwen. Men jou m ta kwaze misye nan wout mwen, misye ta kanpe m pou l ta pale avè m, m ap mete m tankou yon moun fou, m di l kaka. Franchman. Paske misye sanwont, li san konsyans. Imajine w, se poutèt ou menm fwaye m kraze. Men se poutèt ou menm li kraze, gon jan w te ka ye avè m. Depi lè m soti anba, tout bèl pwomès misye te konn fè m, depi lè m soti Mayi-Gate, men mesye a pa janm lonje ban mwen yon fwa nan vi m. Li pa konn kòman m manje ak kòman m pa manje, kòman m fè a timoun nan. E tout sa ki pase yo se sou konsyans li, gon yon jan l te ka kanpe avè m. Bon, ou wè kwak sa, li kale m bèl vag. Li fè kòmsi l bliye m. Mwen menm tou, m pa anmède li, m pa rele l, m pa ekri l, m pa adrese l, m pa mande l anyen. Kounye a la, li jwenn mwayen pou l ap rele m sou telefòn mwen, men kòman l ap pale avè m. M ap chache kote m wè l pou m kase met nan men l. M ap kase trè met nan men l, m ap di w frekan anpil. De tout fason, ou wè jan w te kanpe a, pito w te kanpe konsa. Li pa t ap janm osi woze l pou l ta di w yon bagay konsa. On frekan l ye wi, on frekan l ye. Ou wè la m pral kot, m pral chache, m pa pral lakay li non. M ap chache kote m wè l pou m kase met nan men l. M ap kase trè met nan men l, m ap di w frekan anpil. Bon, e kwè nan domino a, delege te sou moun li sou moun, frekan l frekan. Mond, m pa janm tande moun konsa non. Se yon lè konsa, sou yon 2 mwa oubyen sou yon 3 mwa, li gen dwa ban mwen kò l wi. E pa yon moun mwen pale avè l pou ta di w de tanzantan non. Se yon lè konsa m wè nimewo l moute sou telefòn mwen. Li gen dwa rele m, m pran apèl la pou m gade si se pa madanm ni ki kontinye ap rele sou nimewo a wi ou menm. E paske soumoun li ye, paske li pa ban m valè m, li pa pran m pou anyen, li pa ban m respè. Kòm mwen menm tou m pa t fè respè tèt mwen, li pa ban mwen l tou, ki fè li ka rele m pou l di m sa. Men se pa yon moun m te janm nan griyen dan avè l ankò. Pitit, rete kote w ye a cheri. Ou wè menm lè ou wè Jan Batista ap maltrete w, l ap trete w sa w pa ye, reziye w rete la tande sè m. Bondye konnen w la. Bondye ap fè tout bagay pou ou. Bondye konnen w la, rete nan lapriyè. Paske ou wè si m te fè sa tou, jounen jodi a la remò m gen la, m pa t ap genyen l. Men, pi gwo regrè m genyen se paske se avèk misye yo bay pou Ronaldo a, m te al pran pa. Oparavan, l te konn ap ban m bèl pwojè, bèl sesi, bèl sela. Kounye a la, ou wè chak mo misye di m, se kòmsi se remò l ap ban mwen, kòmsi se kont pou m ta touye tèt mwen. Men m p ap dekouraje nan vi an. Tout sa ki fèt, se paske l te nan plan Bondye pou l te fèt, se paske l te la pou l te fèt. M p ap dekouraje, ni m p ap touye tèt mwen tou, paske fò m met tèt mwen sou de zepòl mwen pou m asire avni pitit mwen an. Ou konprann? Ou menm, pran san w madanm. Pran san w madanm, malgre tout imilyasyon, tout difikilte, tout pwoblèm, pran san w rete la pou w wè si w ka pran swen pitit ou, pou w wè si w ka fè valè pitit ou, tande. Remò sa m gen jounen jodi a la, m pa ta renmen w genyen l demen si Dye ve. Paske misye, m wè, misye gate, gate san m la pou jounen an la. Li gate san m. Wè m gon tèt fè mal la san rete. Pou sa sèlman l di m nan. O yo fè l konnen ke pou valè lajan m manje pou delege mwen engra, kòman fè pou l mande m pou li, li pa wè l, pou m di l m pa konnen. Ou tande sa misye di m?